Sen Alexandre ap fete jodi a la menm ki se 22 avril la zanmi m. Ebyen ret gade videyo a jiska lafen paske jodi a ankò fòk ou fè koze menm jan ou te fè koze yè nan 17 la zanmi m. Ebyen jodi a m pote boul Sen Alexandre yo pou nou zanmi m. Ou menm ki tonbe sou videyo sa a men sèvis m ap mande w. Pandan m ap ba ou sèvis la, men sa w ap fè pou nou. W ap jèm videyo a zanmi m. Si w poko abòne, w ap abòne ansanm avèk chanèl la, w ap pataje videyo sa bay 10 moun. Ok, epi w ap kite yon kòmantè zanmi m. Ebyen zanmi m, dezyèm boul n ap gen pou nou jwe pou fèt Sen Alexandre zanmi m, n ap genyen 15 51 zanmi m. Mwen repete 15 lan, se jis pou m kapab atire atansyon nou pou n konnen lè n ap jwe e boul sen yo, fòk nou mete revè zanmi m. Ebyen aprè 51 n ap gen pou n jwe pou fèt Sen Alexandre, lòt boul n ap gen pou n jwe ankò zanmi m, se boul sa yo ki pral monte sou ekran. Gade videyo a jiska lafen, paske gen ti esplikasyon m pral ba nou la k ap pèmèt nou fè plis koze nan boul sen yo zanmi m. Ou menm ki Etazini tou ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, w ap kontakte nan nimewo sa m ap ba ou a kounya la zanmi m ki se +1 954 534 09 67. San ou pa bezwen deplase zanmi m, ou mèt rete lakay ou, y ap ba ou sèvis. Sèlman di se San Fwontyè t voye w zanmi m, ou pa ka pa jwenn sèvis zanmi m. Nou genyen 78 87 ankò, se lòt boul n ap genyen. Aprè nou fin pran 78, n ap tonbe nan 05 50 zanmi m. Se youn nan boul ki ta sipoze sòti pou jodi a pou fèt Sen Alexandre zanmi m. Lè n fin pase nan boul yo, nou pral tonbe nan sa k gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif. Pa bliye, nimewo VIP nou se 48 95 73 07 pou ou menm ki ta vle fè pati de VIP a. N ap avanse ansanm avèk loto 3 chif nou. E premye loto 3 chif n ap genyen ki se 145, ok. W ap fè 145, alò w ap fè 154. Se pou sa mwen repete 145 lan an premye pozisyon. Aprè zanmi m, e lè n fin pati pou loto 3 chif sa a, lòt loto 3 chif n ap genyen ankò, pa bliye mezanmi abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo a pou nou zanmi m. Menm jan m ap ba nou sèvis la zanmi m, meyè fason nou kapab sipòte travay la, se lè nou pran abònman sou chanèl la, nou pataje videyo a pou mwen, nou abòne, nou like, nou kite yon kòmantè. La m ap santi gen fanatik ki kanpe ansanm avèk mwen. Men si n p ap pataje, kòman lòt moun ap fè tonbe sou videyo a? Loto 3 chif sa a trè trè enpòtan ki se 251, ki se 215, zanmi m, paske se dènye loto 3 chif n ap genyen pou Sen Alexandre. Mezanmi, abòne, like, pataje pou nou rete konekte ansanm avèk chanèl.